Nan kafou nou ye jodi a la, se yon kafou pou diyite nou. N ap batay pou diyite tèt nou, diyite respè peyi a, diyite respè eritaj ke nou menm ke nou vin jwenn e eritaj ke n ap kite pou pitit nou yo. Depi kèk mwa, kèk manm nan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an fè konsta echèk gouvènman Premye Minis Didier Fils-Aimé sou kesyon sekirite, sou kesyon gouvènans avèk sou kesyon eleksyon. Sou kesyon sekirite a, KPT a egzije e adopte yon bidjè ke nou rele bidjè lagè, kote ke nou mete prèske 7 milya goud pou fòs lòd yo anndan peyi a. Men malerezman, malgre tout efò sa fèt, nou pa menm arive depanse 33 pousan bidjè sa a. Sa montre feblès moun ki ap kowòdone aksyon gouvènmantal yo, e sa tradui tou nan enkapasite pou gouvènman an ka reponn a yon seri de bezwen popilasyon an genyen. E sitou, kòm n ap pale de sekirite, bezwen ke sòlda avèk polisye ki angaje nan batay pou sekirite peyi a. Nan kondisyon malsite ke popilasyon an ap viv la, li ekstrèmman enpòtan pou nou ka kreye lanplwa, pou nou ka fè lajan sikile anndan peyi a. Men malerezman, malgre bidjè sa a, anyen pa fèt. Sou zafè moun k ap viv nan tant depi l pase yon lane, nou bay bidjè a, nou bay enstriksyon pou tabli sekirite pou moun yo tounen lakay yo nan Marinad. Lè nou konstate tout sa, nou mete sou pye yon komite ke nou rele yon komite ad hoc, ki gen ladan, byen si, minis finans la, minis planifikasyon, Kou Siperyè dè Kont Kontansye Administratif, CNMP, pou nou asire nou ke nou ka fè tout moun sa yo a chita pou kesyon de tout lajounen nou tande FIOP pa rive, FIOP rive, FIOP gen defo, eksetera. Tout moun ka chita on kote pou nou asire nou ke depans yo, yo ka depase sa ke nou jwenn nan 33 pousan nan fen mwa out ki sot pase la. E nou fè sa, se paske jisteman, nou te konstate enkapasite pou gouvènman an ka fè yo debloke lajan pou yon seri de bezwen ki genyen nan popilasyon an, men bezwen sekirite tou. N ap gade yon seri de polisye ki tonbe, se pa volonte ki pa genyen o nivo de direksyon lapolis la, eksepte ke sa pran tout yon etènite pou nou ka fè lajan rive o nivo de kès lapolis la, kote ke depans yo ka fèt jan yo sipoze fèt. E se pou sa nou te kreye komite ad hoc la. Malerezman, malgre nou kreye komite ad hoc la, tout pwoblèm ki te genyen nan kesyon de depanse lajan yo, pwoblèm yo toujou rete tennfas. E n ka di ke pwoblèm yo arive tèlman lwen ke nou genyen yon seri de jenn gason, jenn fanm ki Kiba, ki blese, patikilyèman dè SWAT ke m abitye avè yo, pou yon grenn goud rive kote mesye sa yo a, se tout yon pwoblèm. Nou mete tout pwoblèm sa yo a la devan gouvènman an. E dayè, sa ke nou di, kòm nou menm nou abitye nan kesyon finans, nou di ke pwoblèm ki genyen kounye a la, se kòmsi pa gon tab ki ka pran 12 moun, kote ke nou mete sektè ki konsène yo, nan pawòl avèk Kou Siperyè dè Kont, Kontansye Administratif, ansanm avèk CNMP, paske nou pa nan yon sitiyasyon nòmal anndan peyi a. Nou nan sitiyasyon kote peyi a ap kraze. Donk, il faut que nou inove. Donk, inovasyon ke nou te vle fè, non sèlman ke nou kreye komisyon ad hoc sa, men se mete moun chita sou yon tab de jedi jiska lendi pou ap epliche dosye, pou nou asire nou ke lajan ka depanse. Malgre tout efò sa yo la, sa pa fèt. Kòm Leta, nou konstate yon kantite jenn gason, jenn fanm ki nan yon enstitisyon ki rele BSAP ap sikile anndan peyi a avèk zam ilegal. Jiskaprezan, e m ap peze sou mo a, jiskaprezan, malgre tout konvwatiz ki genyen pou fè mesye sa yo a la patisipe nan kesyon de gang ki genyen anndan peyi a, jiskaprezan, yo rete detache de gang yo. Donk nou di, kòm sa se yon pwoblèm majè ke l ye pou peyi a, e nou diskite sa nan Konsèy dè Minis, pou nou di Premye Minis la, li enpòtan pou nou pran sa an konsiderasyon, paske sa se yon danje ki pandye sou tèt nou. Malgre dispozisyon ki pran o nivo Konsèy dè Minis, malgre nou asire nou ke o nivo bidjè a, genyen dè resous ki alwe a sa, anyen pa janm fèt. Donk, moun yo toujou rete la, y ap gade nou. Nan bidjè rektifikatif la, dènye bidjè rektifikatif 24-25 la, gen 9,7 milya de goud ke gouvènman an oblije rektifye, oblije regilarize. Nan Konsèy dè Minis la, nou vle ke gouvènman an eksplike Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an kisa n ap regilarize, kisa n ap rektifye, kisa k pa fèt selon lè règ, nou oblije gen yon bidjè rektifikatif kote ke gen 9,7 milya de goud ki an kesyon. Kesyon sa yo a la pa janm genyen repons. Nan bidjè 25-26 sa, n ap pale pou bidjè ane sa a, nou genyen dèt entèn nan, n ap pale de enterè de dèt entèn, ki pase de 400 milyon goud epi a prè de 5 milya de goud. N ap pale de enterè sou dèt la. O nivo de Konsèy Prezidansyèl la, nou ta renmen konnen, nan sitiyasyon de delikesans enstitisyonèl ke nou ye la, nan sitiyasyon de prekarite ke moun y ap viv la anba tant yo, poukisa nou genyen enterè sou dèt ki soti de 400 milyon, n ap pale de enterè sou dèt 24-25, ki soti de 400 milyon pou ale pou peye dèt, enterè sou dèt de 5 milya de goud. Sa, jiskaprezan, pandan ke n ap pale la, nou pa gen repons sou kesyon sa la. Nan nivo lajistis, gen yon bann diskisyon, anpil diskisyon ki fèt sou kesyon de moun ki ap sikile nan peyi a e ke nou konnen ki gen difikilte. Nou menm, e prezidan Voltaire ki la, ki toujou ap soulve kesyon sa, ki ap di genyen de dispozitif pou ministè lajistis pran sou kesyon sa. Tout pandan ke n ap pale la, malgre gen enstitisyon entènasyonal ki ap di menm pawòl sa yo a, pa janm gen yon efò ki fèt o nivo de ministè de la jistis la sou kesyon sa yo a la. Anplis de sa, genyen yon seri de kontra ki siyen. Evidaman, kòm se yon gouvènman ke nou ye, ke nou reprezante Leta, byen si, nou genyen de kontra pou nou fè. Men kontra yo sipoze chita avèk Konsèy Prezidansyèl la pou nou asire nou, pou nou asire nou de fyabilite, de vyabilite e de rezilta ke nou pral genyen apati de depans sa a ke Leta pral fè a. Donk, se sa k fè nou genyen yon seri de moun ki enplike nan yon seri de krim transnasyonal e ki ap mache lib e libè anndan peyi a. Lè nou entèwoje lajistis anndan peyi pa nou, moun arete, moun lage san ke nou pa konnen kòman sa fèt, nou pa genyen okenn repons sou kesyon sa a. E la kounye a la, e dayè se sa k mennen nou la, nou menm e ki toujou ap pale sou kesyon de de twa grenn moun oubyen de twa gwoup anndan peyi Dayiti ki yo menm pran Leta an otaj. E lè yo pran Leta an otaj, yo retire tout resous nan men Leta. E sa ap fèt depi yon bon 20, 25 lane. Donk nou menm, kòm se sa nou toujou ap denonse, nou te bezwen asire nou ke nou koupe fache avèk mòd pratik sa a. Pratik sa a ki fè ke ou gen bann pòch moun pòv sa yo a la, e moun pòv sa yo a, se yo menm yo mete zam nan men yo, e ki ban nou sa ke nou genyen la a kòm konfigirasyon anndan peyi Dayiti. Se yo ki anba lavil la. Se yo menm ki Matisan. Se yo menm ki Kwadèboukè. Se yo menm ki ap fè dega nan Latibonit la. Alò, se kòmsi yo te vle fè nou peye bouch nou, peye pawòl bouch nou, nou menm ki ap pale de kesyon sa la depi lontan. E pa pale sèlman non, fè konferans e ekri sou sa. Kounye a la, se nou menm y ap di ki mele avèk koze vyolans, jenn gason, jenn fanm, yon seri de moun anndan peyi a met zam nan men yo. E tout moun konnen moun sa yo ak met zam nan men jenn gason, jenn fanm sa yo a. Donk, maskarad ki ap fèt la, pa gen pèsonn ki ap aksèpte sa la. E pandan tout sa ap pase, nou pa janm tande anyen. Pa kont, depi nou kòmanse pale de enkonpetans gouvènman an pou l rezoud pwoblèm sekirite, pou l rezoud pwoblèm gouvènans, pwoblèm eleksyon, plim kanpe sou do yon seri de moun. Donk, nou bezwen konnen ki sa k pase. Poukisa imedyatman nou kòmanse pale de enkapasite gouvènman e de delikesans o nivo de gouvènans peyi a, menas kòmanse rive sou WhatsApp yon seri de moun ki fè pati de Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an? E menas sa yo a, nan tèks ke yo pibliye la, n ap wè tout menas sa yo a la, ki soti nan anbasad amerikèn, ki soti nan anbasad Kanada, kote ke yo di, si nou pa deziste ak kesyon de ranplase premye minis sa a, y ap koupe viza nou, koupe viza fanmi nou. E se sa k fè ke m di, kote ke nou ye la nan kafou sa a, se yon kafou n ap batay kont diyite nou, diyite tèt nou, diyite peyi a e diyite eritaj ke n ap kite pou pitit nou. An menm tan, lè sa yo tonbe, machin kominikasyon ke zòt mete deyò, ki te toujou ap kritike KPT, se KPT ki pa ka fè eleksyon, se KPT ki gen pwoblèm nan jistis, se KPT, eksetera. Alò ke KPT a bay gouvènman an enstriksyon pou gen yon seri de bagay ki fèt anndan peyi a, nad marinad, anyen pa janm fèt, pandan ke jisteman machin kominikasyon an, li menm, y ap frape KPT, byen si. Donk yo pwofite de kesyon sa la pou yo kòmanse ap kalonnen KPT sou kesyon de rapò avèk gang, Viv Ansanm, eksetera. Men nou menm, depi lontan, nou di ke mòd gouvènans sa a, kote ke twa, kat moun kidnape peyi a e pran Leta an otaj, bagay sa a fò l fini. Kont mal taye pou kesyon de kontra a dwat a gòch dwe fini pou nou ka bay peyi a yon lòt souf, pou nou ka voye timoun lekòl, pou nou ka kreye travay, men tou pou nou asire nou ke nou gen yon lòt anviwònman ke nou ladan. Donk, chè zanmi, si batay pou gen yon lòt gouvènans, pou gen bon jan gouvènans nan peyi a, sa se yon krim, mwen pare pou m kontinye batay san kanpe pou sa. Si batay pou nou mete moun ki gen konpetans ak eksperyans nan tèt Leta a pou rezoud pwoblèm popilasyon an se yon krim, mwen pare pou m kontinye batay san kanpe pou sa. Si leve kanpe kont sistèm sa a ki kreye mizè, lawont sa nan peyi a, se yon krim, mwen pare pou n kontinye batay sa a san kanpe. Si di laverite ak kèk anbasadè konsène sou yon gouvènman ki pa mache, ki dwe chanje se yon krim, mwen pare pou n kontinye batay san kanpe pou sa. Si batay kont mafya ki kenbe peyi a an otaj depi lontan se yon krim, mwen pare pou m kontinye batay sa a san kanpe sou. Si batay kont mafya ki enplike nan vann dwòg, zam, bal, ògàn e ki lakòz kounye a la n ap viv yon sitiyasyon de krim transnasyonal kote ke ekonomi peyi a li vin yon ekonomi k ap simen lamizè, kote ke tout moun, majorite jenn gason, jenn fanm ap kouri kite peyi a, kote ke nan statistik, jisteman, moun entènasyonal yo, y ap di ke 85 pousan moun ki genyen yon diplòm inivèsitè se Ayisyen, yo andeyò peyi a. Si batay pou sa se yon krim, kwè mwen, m la nan batay sa a e n ap kontinye jiskaske mayi mi. Sa k fè ke nou di, nan kafou ke nou ye jodi a la, se yon kafou pou diyite peyi a, se yon kafou pou diyite tèt nou, e se yon kafou pou diyite eritaj ke nou te resevwa de zansèt nou yo e eritaj ke n ap kite pou pitit nou, pitit pitit nou. Mèsi anpil.